Guys, kòman nou ye? Pandan m ap mache la, m gon motivasyon k moute nan tèt mwen. M pa vle kite motivasyon sa pase san ke m pa di l. M vle pale ansanm avèk jenerasyon m. Otreman di, pwomosyon m yo. Nèg ki te lekòl menm kote ansanm avè m yo, nèg ki te konnen m, oubyen moun ki vin konnen m, pa egzanp, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, whatever kote ou te konnen m nan. Ban m poze nou yon kesyon. Kòman nou konprann siksè menm? Kòman nou konprann siksè? Kisa nou pran pou siksè menm? M ta renmen nou reponn mwen kesyon sa. Peu enpòt ou te achte yon bagay an liy oubyen ou te patisipe nan yon seminè oubyen ou te swiv yon klas. Kòman n konprann siksè? Reponn, poze tèt ou kesyon sa. Di siksè. M ta renmen konprann ou. Nou genlè panse kòmsi lè ke yon pwofesè kòmsi fin moutre nou yon demonstrasyon, lè n nan egzamen, se menm pwofesè sa ankò ki pral chita dèyè do nou, ki pou moutre nou fè demonstrasyon sa. Nou genlè panse, paske gen anpil moun, sitou m ap adrese ansanm avèk moun k ap fè biznis an liy yo, ki achte pwogram, m wè anpil moun yo pran plezi y ap rele m, o m te achte pwogram nan men entèl, nan men sesi, e jiska mentnan bagay pa ka mache, m wè m poko ka fè kòb. M konnen gen moun ki pa bay sa k rele customer service lan. Men, ou menm ki te gen chans achte pwogram sa a, ou menm ki te gen chans ou te jwenn kòb pou w ta achte l lan, nèg la k fin prepare pwogram sa a, li fin ba ou l, li fin ba w tout bagay yo. Kisa w fè aprè ou menm? An, se pandan w chita lakay ou epi moun pral vin achte pwodui yo san w pa aprann fè piblisite byen? Ou annik gade bagay la yon sèl fwa, ou gade l de fwa oubyen twa fwa. Epi w te bezwen gentan ap fè kòb, ou te bezwen gentan ap byen pase. Kòman di m, di m kòman nou konprann siksè. Di m kisa nou pran pou siksè menm. Paske sa enposib monchè. Sa enposib pou ke kòmsi yon ekip Ayisyen m konnen ki te konn ap travay, ki te lekòl nan lise, ki te konn ap bat tèt yo pou yo fè gwo mwayèn, mwayèn 7, mwayèn 8. Men kounye a la yo rive nan moman nan lavi pou yo kapab vin yon moun ki enpòtan. Kounye a la yo rive nan moman nan lavi pou yo kapab mete grenn nan dèyè yo, sispann dòmi, retire kò nou nan gade fim, nan gade tenten, kote ke entènèt la chaje lajan sou li, tout moun ka fè kòb. Teknoloji ap avanse. Nou tout nou gen chans kounye a la, anpil nan nou Ayisyen, nou Chili, nou Brezil, nou Kanada, nou gen aksè avèk kouran, nou gen aksè ansanm avèk entènèt, bagay ke ki te tankou lò pou nou Ayiti. Nou jwenn dè Ayisyen k ap tradui dè bagay an anglè. K ap tradui dè bagay. Mwen menm konn ap gade videyo, m ap gade moun Afganistan, lòt moun peyi yo k ap pale, m pa menm konprann sa y ap di menm. Sèlman videyo a m gade m konprann li. Nou menm nou jwenn Ayisyen k ap ban, k ap esplike nou Facebook piblisite an kreyòl. Ou konprann? Nou jwenn Ayisyen k ap esplike nou Facebook piblisite an kreyòl. Nou jwenn Ayisyen k ap esplike nou Instagram marketing an kreyòl, k ap moutre nou kòman pou nou bati store sou entènèt. Kounye a nou genlè panse kòmsi lè n fin achte pwogram, lè n fin fè tout sa k genyen, se moun nan kòmsi pral just chita lakay li, epi fè nou fè kòb. Pandan ke yo fin bati store a pou nou, yo moutre n kòman pou n jere l. Epi nou tann, e kòm se moun nan k pral vini, pral achte nan store a, epi pou kòb ka tonbe nan pòch nou. Se pou sa nou p ap jwenn Jean Marc Joseph. Nou p ap jwenn mwen. Ok? Se pou sa nou p ap jwenn mwen. Nou p ap jwenn mwen ankò. I speak English. I speak French. I speak Spanish. M prefere vire nan mond. Paske nou menm Ayisyen, nou twò pa ka konprann enpòtans. Kòmsi moun ki chwazi pran tan l pou li bati. E kòman m te ka di sa? Pwogram an liy pou nou kapab fè lajan. Non pa m se Jean Marc Joseph, nèg kola marabou a. Pa bliye, milyonè envesti, malere depanse. Envesti tan nan tèt ou si w bezwen fè lajan.